kapab rantre nan devlopman enfòmasyon yo, jan nou te deja anonse l nan tit jounal la, nou pral vini avèk bon nouvèl sa. Nou di bon nouvèl paske se yon bon nouvèl pou konpatriyòt ayisyen nou yo ki nan peyi Tonton Sam sou dosye kesyon tps lan. Ebyen, nouvèl la tonbe bò kote sekretè zafè sekirite enteryè a nan peyi Etazini, Alejandro N. Mayorkas, li menm ki anonse ayè, egzakteman lendi an, men pwolongasyon stati pwoteksyon tanporè TPS pou Ayiti, alò pou Ayisyen ki Etazini, pou 18 mwa ankò. Ayisyen ki te deja genyen l ki ta pral fini 4 fevriye 2023, men yo pwolonje kesyon TPS lan pou 3 dawout 2024. Tande byen, wi. Ayisyen ki te deja nan pwogram TPS lan, ki ta pral bout 4 fevriye 2023 k ap rive la, yo pwolonje l pou Ayisyen, premye kategori Ayisyen sa yo, pou 3 dawout 2024, kidonk pou 18 mwa ankò. Pou rezon kesyon kondisyon peyi ap fè fas lan, kesyon sa peyi ap fè fas la, se pami ansanm rezon tou. Kondisyon ekstraòdinè e tanporè ann Ayiti. Li tou, men li klè tou pou Ayisyen, kesyon TPS sa tou, ki yo menm te deja rive Etazini avan 6 novanm. Tande byen wi, avan 6 novanm, men gon lòt gwoup Ayisyen, depi w te gentan Etazini avan 6 novanm, men ou menm tou, ou yo pral benefisye TPS lan nan pou menm dat lan ki se 3 dawout 2024. Men li klè ke fòk Ayisyen sa yo tou, yo ranpli kondisyon. Sa di fòk yo elijib, fòk yo ranpli tout kondisyon ki pral tabli bò kote otorite amerikèn yo pou ke, enben, kategori oubyen gwoup ayisyen sa yo kapab benefisye TPS lan. Jan n di an, premye gwoup lan se Ayisyen ki te deja genyen l, ki ta pral fini 4 fevriye 2023. E lòt gwoup ayisyen an, se sa ki te deja Etazini depi avan 6 novanm. Depi w te la aprè 6 novanm, non, ou p ap benefisye TPS lan. Men kounye a tou, 2 gwoup ayisyen sa yo, men sitou sa ki te la avan 6 novanm yo, men yo fòk ou ranpli kondisyon ki nesesè ke fòk ou elijib pou kapab benefisye TPS lan daprè otorite amerikèn yo. Men selon sa ki di, fòk genyen moun nan li san, alò fòk gen tout kesyon kondisyon li ranpli pou ke li kapab benefisye kesyon sa daprè otorite nan peyi Etazini ki yo menm kwè jodi an la, men yo deside pwolonje kesyon TPS lan pou konpatriyòt ayisyen nou yo lakay yo. Se sa nouvèl la li menm li tonbe e se yon trè trè bon nouvèl bò kote konpatriyòt ayisyen nou yo lè yo aprann nouvèl sila. Ankò, Ayisyen ki yo menm ki te deja gen TPS la ki ta pral fini an fevriye 2023, ki pwolonje pou 18 mwa jiska out 2024, e Ayisyen tou ki te Etazini avan 6 novanm pase la, wi, ki pral benefisye de kesyon TPS lan tou. Nou ap gade lòt pwen nan aktyalite.